Jodi an la, m pral rakonte nou istwa lavi twa timoun. Non yo se Kè Koukou, Dan ak Pozo. Non sa yo se non vanyan yo. Lè ou gade vizaj yo, ou wè vizaj lavni. Men pa twò lontan ke sa, lavni sa te parèt twoub anpil pou yo akoz de sitiyasyon paran yo. Jodi an la, ki manje n pral fè la? Jodi an la, nou pral fè diri kole ansanm avèk pwabè, legim vyann kochon. Nou panse manje sa ap gou? Wi. Paran twa timoun sa yo renmen yo anpil, yo goumen chak jou, men mwayen yo pa ase pou bay timoun yo chans yo merite a. Sitou pou voye yo lekòl ann Ayiti, li fasil pou yon timoun pèdi chimen l lè l pa gen ase sipò. Avèk yo, mwen te deside kreye yon ti gwoup. Mwen te bay gwoup lan non rele Baz Makoklen. Baz Makoklen se paske Kè Koukou ansanm avèk Dan renmen fè manje anpil e yo se de frè. Se yo ki te toujou fè manje lakay yo. Donk mwen te deside mennen yo sou entènèt la, pi presizeman TikTok, pou mwen te ka fè yo ekspoze talan fè manje sa. 23 jiyè 2025, mwen te ede yo poste premye videyo yo, e sa te mache. Baz Makoklen pa t pran twòp tan pou yo te viral sou TikTok. Ebyen, lè m te wè sa, m pa t fè lòt bagay. Mwen chache yon moun k ap viv Etazini, mwen ba l monetize kont lan pou nou. Gras ak revni nou te rekòlte sou videyo yo, ti mesye Baz Makoklen yo pa t gen twòp difikilte pou yo ale lekòl ane sa. Lekòl la te peye a tan, yo te jwenn tout founiti nesesè pou yo te ale. Yo te pase yon trè bèl ane eskolè. Tou de frè yo te admi ak klas siperyè e yo te fè bèl mwayèn. Malgre Ayiti se yon peyi ki difisil, men chak fwa mwen gade timoun yo, mwen santi m fyè paske mwen kontribiye pou m mete yo sou bon chimen. An gwo mwen ka di mwen reprezante yon papa pou yo, paske Kè Koukou ak Dan se de frè, yo gen menm manman, yo pa gen menm papa. Papa Kè Koukou mouri, papa Dan li menm pa okipe l. Tou twa timoun yo respekte m e mwen renmen yo anpil. Mwen vle toujou sipòte yo ak lekòl yo, men sa p ap posib san èd nou. Se sa k fè m ap mande nou, chak fwa ou gade videyo nou yo, ou pataje l avèk de twa zanmi w, ou ede nou retire twa timoun anba grif delenkans. Bon brèf, se istwa de ti mesye sa yo m te vle pataje ansanm avèk nou jodi a. Istwa Pozo li menm ki se pi piti an, m ap pataje l ansanm avèk nou nan yon lòt videyo. M ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl la. Si w renmen jan de kontni n ap pwopoze yo, pa ezite kòmante pou di nou sa w panse. Ann swiv rès videyo a ansanm. Nou fin fè manje a, vin manje ansanm avèk nou. Pa bliye abòne ansanm avèk kont lan pou pa rate okenn videyo.